And this my name is mommy's sister. I'm your mommy's sister? I'm your mommy. And mommy's going to us to the washroom. Then Okay, that's it. That's enough. Captain is just cooking in my kitchen. Then I have bubble soap, and then that's it. And this is mommy's old stuff. Then he's just gonna check it. Dude, mommy, can I give me that pillow? Okay, say bye, guys. No. This is it already. And this is mommy pillow. And I can try it on. This is good. And this is good for my neck. And this is my channel to subscribe and click on my channel. And bye. Bye. Mwah. Hey guys, sa k ap fèt? Welcome back to Natou TV. Jodi a mwen vini avèk yon ti videyo pou nou. Videyo jodi a li pa twò enpòtan pase sa. Mwen jis ap prepare m pou lopital lan pou demen maten. Demen maten se jou pou mwen al fè operasyon. Moun ki konn gade videyo m yo, ki konnen, ki te gade dènye videyo m te poste yo, nou konnen m te gen pou m opere mwa pase a, yo te cancel li, cancel li, koz covid te monte twòp, so mwen, yo te voye l pou 27 mwa sa si Dye ve, so jodi an 26, so mwen ap prepare valiz mwen. M ap montre nou kisa mwen pote nan valiz mwen. Mwen deside pou mwen pataje ansanm avè nou pou m montre nou kisa mwen ap pote nan valiz mwen. Epi pou m di nou tou, èske mwen prè, kòman mwen santi m, èske, like, èske m pè. So, premye bagay mwen genyen, premye bagay yo ban m lopital la, yo ban m savon sa. Se yon bagay ki pou ede w avèk mikwòb. So, sa yo di pou m fè ansanm avè l aswè an, yo di m ka lave figi m nòmal avèk savon nòmal mwen. M ka lave cheve m avèk shampoo nòmal mwen, but fò m la, sou zòtèy mwen, fò mwen itilize savon sa. So, fò m benyen avè l aswè an, epi demen maten tou, fò m benyen avè l avan m al lopital la. Epi sa yo ban mwen ankò, yo ban m 3 nan Ensure sa yo, pre-surgery Ensure. M pa konnen si nou ka wè l byen. Yo ban m 3 ladan, 2 pou m bwè aswè an, epi sa pou m bwè demen maten, avan operasyon an, avan 8 è. So, depi aswè a, aprè minwi, m pa ka touche, bouch mwen pa ka touche anyen pou jiskaske aprè operasyon an fini. Epi m pa menm konnen aprè operasyon an si m ap ka manje koz gòj mwen pral fè m mal. So, yeah guys, se sa yo ban mwen pou m bwè. Li sipoze ede w, ede kò w prepare pou operasyon an. Li fè w santi w pi byen, pi vit aprè operasyon an. So, yeah, yo ban m 3 ladan l, 2 pou aswè a, youn pou demen maten. Epi kisa ki nan valiz mwen? Sa n ap jwenn nan valiz mwen? Premye bagay n ap jwenn nan valiz mwen, n ap jwenn yon neck pillow. Men sa, yon neck pillow. Yon zòrye pou ede m sipòte kou an. Like, m ka kite l konsa pou sipò. Epi lè m nan machin m ap vin lakay mwen tou, m ka mete kou m, m ka use li pou kou m. So, l ap ede m avèk doulè an. Sa se youn. Sa se sa ki nan valiz mwen. Premye bagay n ap jwenn se li menm. Dezyèm bagay n ap jwenn nan valiz mwen, pou mwen se sa yo ki pi enpòtan. Dezyèm bagay n ap jwenn se chajè m. M ale avèk yon chajè ki long anpil. Koz m pa konnen kote kabann nan ap ye, si l ap pre plug lan nan mi an, oubyen si l ap yon bon distans. So make sure m ale a youn ki long. M ap bezwen l, se vrèman enpòtan. Epi m ale avèk bagay sa pou m tande mizik. M ap bezwen l pou m pale nan telefòn tou si m ka pale. Si m pa ka pale pou m tande, pou m gade YouTube videos, pou m fè whatever. And then, sa n ap jwenn ankò. Lopital la bay sèvyèt, but m deside ale avèk pa m. Nenpòt kote m prale, m toujou renmen mache avèk sèvyèt pa m. Nan otèl, tout bagay, m make sure m gen sèvyèt pa m. So, m pral a sèvyèt sa. M pa yon moun ki dòmi avèk pijama konsa, but pou lopital la m pa ka dòmi toutouni, so. Pou lopital la m pa ka dòmi toutouni, so m pral avèk pijama sa. Li gade gwo, but trust me, li pa gwo. M vrèman renmen koulè an woz, epi pye a gen yon ti tras nwa ladan. Epi ti fil lan nwa, m renmen poutèt sa. Sa se mayo an. Sa se kòsaj lan. Li gade gwo, but li pa gwo. Yon size medium li ye. Yo di m vin a yon bagay ki p ap touche kou m, so sa m ka mete l, epi m just kite devan ouvri konsa pou l pa touche kou an. So, epi li vrèman soft, like, li mou. Twal lan vrèman mou, li vrèman konfòtab. M M prale avèk de rad, m pa konnen si m ap bezwen toulède, but sizoka. M pral ak ti rad jòn sa. M ale avèk ti rad ki lejè. Like, rad y ap sou mwen, m p ap menm santi m gen rad sou mwen. Koz aprè operasyon, m pa vle santi anyen sou mwen. M ale avèk ti rad sa. M prale avèk ti rad burgundy sa. M mete tout bagay sa yo, se bagay dekòlte koz m pa vle anyen ap touche kou m. M pa vle anyen pre kou m. So, m prale avèk ti rad sa. So, a de rad sa yo m prale sèlman pijama epi de ti rad sa yo. Epi sa, sa n ap jwenn nan valiz mwen, n ap jwenn, m pa sonje non sa yo, m pa sonje kòman yo rele yo. But m prale avèk sa, m mete, like, si m bezwen al use bathroom, pou m pa mache pye atè. M prale avèk sa. M prale avèk yon pè chosèt. Epi m se yon moun ki renmen manje ice, m renmen manje glas anpil. So, m prale avèk po sa, m ap plen glas depi lakay mwen. M prale avèk po sa, epi m pote vè, anpi kòt. Koz aprè operasyon an, sa lou anpil, li san anyen ladan l, li lou, m p ap ka leve l, kage tèt mwen dèyè. So, pou m ka just vide l nan vè an, epi m prale avèk dlo, ti bagay likid pou m manje, koz m p ap ka manje anyen solid. So, m poko konnen kisa pou m achte pou sa. Anpil moun di m Ensure, but m pa renmen Ensure konsa, so I don't know yet. M pa konnen kisa m ap pote kòm snack. So, yeah. Pou kounye a m prale avèk glas mwen, epi vè m. Epi, m prale avèk savon, pat, body spray. M pa konnen si m ap bezwen l, but m prale avè l, just in case. Deodorant, bwòs dan, epi ti poud boujwa sa, just in case yon moun ap vin wè m aprè operasyon an pou m pa gade tankou moun mouri pou figi m, koz m konnen figi m pral look blaze, m pral gade blaze aprè operasyon an, so si m kapab pou m kouri pase yon ti poud nan figi m avan moun vin wè m, ok? So m pral avèk ti poud boujwa sa, epi sa yo se bagay pou figi m. Cleanser, Juice Beauty cleanser epi eponj. Sa se yon eponj, eponj li ye, lè ou mouye l, li gade pi gwo. But pou kounya li sèch, li just gade flat. Li gade plat. But lè l mouye, li vin yon eponj nòmal. Epi krèm pou figi m, chapstick pou bouch mwen, yon lòt krèm ankò pou figi m, epi yon lòt chapstick pou bouch mwen ankò, koz bouch mwen pral dry, bouch mwen pral sèch. So, sa se sa m pote. Sa ankò m pote. Epi m mache avèk ID m, debit card mwen, kat asirans. Epi m pote yon ti lip gloss. Epi m pote yon ti glas. Se pandan m sou kabann nan m santi m lèd. Li sal but li look sal but li pa sal vre. Si m bezwen gade figi m, just gade byen vit. So cute. So m ap pote sa ansanm avè m tou. Epi m kwè that's it. M kwè that's it. M kwè pou kounya m gen tout bagay prepare. Sèl sa m manke, fò m pote yon bagay tou pou m ka mete cheve m anlè. Koz pandan operasyon an fò cheve m anlè. M t ap panse detrese tèt mwen, but m pa wè rezon an. So m ap just mete l anlè epi apre operasyon an tou m just tou kite l anlè an jan l te ye an, and then that's it. So, souf mwen wo koz m ap fè vit avèk videyo an. M gen anpil lòt bagay pou m fè, l kòmanse ta. So, se la m ap mete fen avèk videyo an. M panse m gen tout bagay. Si nou gen ide ki liquid food m te ka achte, manje like ki likid ki pa twò, ki pa solid, nou ka kite sa nan comment lan pou mwen. Nou ka fè yon lis kite nan comment lan pou mwen, then aswè a m a kouri al pran yo. Koz m ap panse kisa pou m manje kòm solid food, kòm liquid food, m pa janm, m pa wè kisa l ap ye. M pa wè kisa l ap fè, m pa wè kisa, moun di Ensure, but m pa yon fan Ensure like that. I don't know, m pa konnen. So, yeah guys, mwen jis te bezwen pataje ansanm avè nou kisa m ap pote nan valiz mwen. Si nou gen ide tou nou wè m manke kèk bagay, nou ka kite sa nan comment lan, m ka kouri add yo si m gen yo prezan nan moman. So, yeah, priye pou mwen pou tout bagay pase an byen. M konnen tout bagay pase an byen gras a Dye, but kenbe m nan priyè nou. Epi lè m tounen back, lè m kapab, m ap pote nouvo videyo pou nou. Bye guys!